Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pale nou de Karol G nan KBK. KBK ki se kèk bagay ou pat konnen. Non li se Carolina Giraldo Navarro. Li fèt 14 fevriye 1991 nan yon vil yo rele Medellín nan peyi Kolonbi. Dezyèmman, li se yon moun ki renmen moto anpil. Chak lè li gen tan, li toujou al fè kous moto avèk zanmi li, avèk mennaj oubyen mari l jan nou ka rele l la. Lè w ap gade Carolina k ap fè kous moto, se yon bagay tèt chaje. Twazyèmman, èske li se sè Becky G? Non, Karol G ak Becky G se pa sè. Yo toulede itilize premye lèt ki nan sinyati yo ki se G, an anglè ki se G. Sinyati Becky G se Gomez, sinyati Karol G se Giraldo. Katriyèmman, èske li mennaj li te twonpe l? Wi, mennaj li te twonpe l avèk pwòp zanmi l. Se poutèt sa, li fè mizik ki rele Ahora Me Llama. Foutbòl Real Madrid. Ben, Karol G fè konnen li pa sèlman konn resevwa apèl KB9, li konn resevwa mesaj KB9 tou. Men yo pa gen okenn relasyon santimantal. Sa vle di, Karol G nye tout relasyon santimantal ke yo ta di ke l gen avèk. Poukisa li pa t fè mizik Sin Pijama avèk Becky G? Li di li pap santi l alèz pou l ap fè yon mizik kote pou l ap di l ap fimen marijuana, kote l ap di li se yon gwo pèlen sou kabann. Se youn nan rezon ki fè li pa t fè mizik la, malgre li te kòmanse choute, te kòmanse prepare l pou l te fè yon mizik konsa avèk Becky G. Se te tout sa nou te pote pou ou sou Karol G. Si w renmen atis la, kite yon like nan videyo a, epi kòmante di nan ki mizik ou te premye konn Karol G. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la, n ap vin avèk yon pakèt pi bèl videyo.